swaf ke m te genyen depi lè m bwè dlo a, pa janm swaf ankò. Yo zanmi m, ou pot dra pou mwen? Èske w pote dra pou mwen? Mèt Granbra ap tann li nan men m wi. De mande l p ap mande m dra. Kisa pou m fè menm? Di m kisa pou m fè? Èske se mate pou m annik mate w tou vivan? Oubyen pou m fè w tounen bèf pou w al kote Granbra? Paske m pale ansanm avèk misye, misye di m li pral kote w, li ta pral kote w yè, li pa ale. Men jodi a la, bon mwen menm mwen m kwaze avè w. Kisa pou m fè? Bon, ou pale ou pale, kiyès ki mèt Granbwa menm? Si w ta renmen wè sa, si w ta renmen konn sa k mèt Granbra, fò m ta rele 21 pye bwa kanpe devan w nan la, bon m pa kwè w t ap ka kanpe. Vire tounen w kaka Jezi, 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 ou pa t ap ka kanpe. Ou pa t ap ka kanpe. Anben ban m. Mwen ti stomak ou m wè si w te konn bouda pinèz ki gen dyare sa a. Vire gad dèyè w la pou yon bagay. Men gade, gade pou w wè. Gade pou w wè. Ou konn sa l di nan Bib la? Ou pa gen dwa obeyi avèk lòt moun ke Bondye sèlman. M pa gen okenn lòd pou m pran nan men w pou m ap obeyi avèk sa w di an. Kòm ou di mèt Granbwa voye chèche dra, di mèt Granbwa pou vin chache l nan men m. Bon, kouzen mwen m pa nan twòp pale ansanm avèk ou la non. Fouchi fouchi 4 pye. Ou kouman? Tout sa w fè yo, y ap san efè o non de Jezi. E m souvan di w sa, y ap san efè. Demoli. M pa di w sa w fè yo ap san efè. Malpwòpte. Li tou santi pete. Tou santi yayayaya yayayaya kolangèt manman w. Ou fout move sans wi frè m. E m ap toujou di w sa ke pouvwa Bondye pi fò ok. Bawon. Bon gade la, gade la. M pa gen pou m gade okenn kote. Gade la. Zye m fikse sèlman sou Jezi. Gade dèyè w la la. Gade dèyè w la la si w kapab. Ou pa santi w wont ak sa w ap fè yo? Poukisa w pa aksepte Jezi? Poukisa w pa aksepte Jezi? Men nan mouda w. Kolangèt manman w. Jezi renmen w ok mon frè. Jezi renmen. Ke lapè Bondye kouvri w li kache w. Granbra renmen w tou monchè. E Bondye ap padone w de tout sa w ap fè yo. Ou pa kriye frè m, sak pase w la, sa w genyen? Men mwen menm ou wè m ap kriye? Se sanm m wè, e sanm m wè m pito vèse deja wi. Malpwòpte. Sèlman Jezi renmen w. Langèt manman. Dat sa m ap tann sèvant lan pa janm vini. E lè a rive fòk m ale. Sè Nadia m pa wè w non kote w dat sa, sa fè lontan w di m w ap vini. Anben, ban m di w, m ap kòmanse, m ap kòmanse, wi, m ap monte, m ap monte sou montay la, w a jwenn avè m. Dakò, mwen m anlè, paske w konnen fòk mwen desann, e paske n ap gen vizitè jodi a, fò nou gentan jere tout bagay sa yo. Dakò, m ap tann ou ma sè. Dakò. Jezi, m ap monte montay la wi, Senyè. Bonswa. Bonswa demwazèl. Madam, ou wè sa w t al fè a, pa fè l ankò tande, pa kontinye. Kisa m te fè? Sa w konnen w te fè a. Vire gad dèyè w la pou wè dabò. Vire gad dèyè w la pou wè ankò. Mezanmi. Sa avèk sa, sa w pi pito? Sa m pito. Anben, si se sa w pito, bay Jezi lavi. Al legliz epi priye. Oke, m ale. Bon, ki vye rèv sa m fè la? M fè rèv sa m pa konprann li non, sa rèv sa vle di? Pou timoun sa ki vin di m chemen m fè a pa bon. M al pale a Pedro tande. M al chache kote Pedro. Bon, Faby. Oh! Hey. Sa k gen la? Ou byen pitit? Ou pa sa non, apa m pa janm wè w menm. M la m poze. Ou menm w ap fè bèl moun. Ki fòm m ap fè bèl moun sa Kanti? Ou pa konnen w pa konn pwoblèm mwen, ou pa konn nan kisa m ye la. Ou pa konn kòman m. E eksplike pou m ta eksplike w afè m ou ta konn kijan m ap. Bon, bon sa w genyen, pale avè m non. Monchè, epi avan yè m al lakay ou menm m pa jwenn ou. M tande yo di m ou pa la, kote w t ale, w t al fè M pa t la. Mwen pote sòti. M gon bagay pou m te, m te gon bagay pou m esplike w men m al lakay ou pou m ka wè w, pou m pale avè w. Lè m rive, m pa jwenn ou. Monchè pwoblèm mwen anpil la wi. Si m ta di w sa Sendy fè m frè m. Ou wè Sendy? Sendy? Wi Sendy. Se pandan m ap mache konsa epitou m ap fè yon ti mache, a kiyès ou konnen m al kwaze? M al kwaze avèk Sendy k ap fè. Wi, talè, talè, li pa ache la ankò? Kòman, kòm, ou sonje m te di w konsa, m te kwaze Shella, bagay sa yo, Shella di m konsa, e, Sendy di l li kite l, bagay, m pa t konn bagay sa mwen menm, m tande Sendy kite l, m pa konn si yo te gentan retounen ankò, kòmsi yo te gentan rekonsilye. Se jis wè m parèt, m di w m tèlman sezi, sa k ban m pwoblèm nan, e lè m di Sendy sa m wè la? Sendy annik ale l bay tifi an yon akolad, li pran monchè l sere l nan bra l, a yon bon kalen cheri doudou m nan, li di l konsa, o e madanm li ye. Sa tèlman pote m, epi Sendy pran tifi a, li ale a tifi a, l kite m kanpe. Epitou li pran, epitou l ap pran pwòz li gen yon relasyon serye l ap fè avèk Shella, ke l renmen Shella pou l marye a Shella, men m pa wè, mwen m pa wè kot maryaj la pral fèt la paske Sendy gentan di m li gen madanm li e l renmen l tou. Faby kite bagay sa. Si si w pa kite bagay sa, l ap di pou ou. Si m ou menm m kite bagay sa. Kòman si m pa kite bagay sa l ap di mwen an? L ap di pou ou wi. Monchè, e paske w pa konprann. Ou pa konprann lè w kòmsi ou renmen yon moun. Malgre Sendy kòmanse fè m san m tounen do l, kòmanse fè m rayi l men e paske w pa konprann kòman m renmen Sendy tou. Bon ok Faby, sa w deside fè nan bagay sa menm? Monchè. Pedro! Pedro! Men m la wi. Pedro, kòman w santi w menm? Ah, ti mèt m ap jwi la. Tèt chaje pitit, men gon soup non m pa ka ba w maten an. Ebyen sè m, si depi lè m vin jwenn ou la, ou pa kite m konsa, si jodi a ou pa gen anyen pou mwen, sa pa pwoblèm. Frè m, pandan w wè m sot kite w la m al kouche anndan, sa w konnen m wè? M wè s on ti piti ki parèt devan m, ti pitit la di m chemen m pran an, li p ap bon pou mwen. Ou sonje m te di w m ap tire revanj? Wi, ou te di m, ou te di m sa, men bon m di w, e mwen menm, e pa asepte m te asepte ansanm avè w lè w te di m sa non, men kanmenm mwen te kite w ale, men paske mwen menm depi lè w te fin priye pou mwen an, mwen, m anfòm wi mwen menm. Kounye a, ti pitit la, lè m wè ti pitit la, lè m di m vire tèt mwen gade, lè m vire tèt mwen, m wè on gwo flanm dife. Kounye a m sezi. Kounye a m di l, kòman? Kounye a l di m gad pi devan. Kounye a lè m vire tèt mwen, m wè on gwo bèl kay. Kounye a li di m ant de a, kay la oubyen dife a, kisa m pi pito? Monchè, bon m di w. Ok. Si m ta pran, ki ide menm, kisa, ki konsèy ou te ka ban mwen kòmsi, kisa w wè m te ka fè? Epi, wè la, Sendy tèlman gentan fè san m, li gentan fè m pa gon san pou li ankò, li gentan fè san m tounen dlo. Pou m ta santi m byen, pou m santi m byen m ap viv, fò m pa ta janm wè Sendy ankò. Paske, non se, ou imajine w lè w te gen yon santiman pou yon moun epi tou l vin fè w rayi l, l ap vin fè w deteste l, ou imajine kòman sa ye? Mwen menm fò m pa ta wè Sendy devan je m menm menm menm. Kòm m tande li menm avèk Sheila, sa yo te kite m pa konnen, jan Sheila t ap fè je l fè te bwate m pa konnen, sa yo kite menm. Fò se konfime, yo genlè kite menm. Faby mwen menm tout konsèy m te ka ba ou, e bay bagay sa vag. Sèl sa m te ka di w. Pou m bay vag? Wi. Epitou, an pasan, ban m nouvèl mesye a non ki te, ou pa janm tande l ankò, mesye ki te ba w woulib, li te tonbe, li te tonbe. M sa ou te tonbe konsa, yo te kidnape l la. Apre sa, yo met mesye sa deyò. M pa tande l, m pa konn anyen de li. Depi jou m te fin kwaze l la, m tou pa wè l. M pa konn si yo mete l deyò, m pa konnen menm anyen, anyen de li. Ou pa t gentan pataje nimewo ansanm avè l? Non. Epi, n ap ale. Ok, dakò. Dakò. Ya m di l, kay la m pi pito paske pa gen moun ki t ap chwazi pou pran dife. M prefere kay la. Kounye a lè m di l se kay la m pi pito pa gen moun ki ta renmen pran dife a, kounye a l di m konsa, chemen m ye a, si m chwazi kay la, chemen m ye a fòk mwen ta kite l. Ah, ebyen, bon m di w san te kou e pa w sista. Si e chemen kay la w pran, kòm m pa konnen nan may pa w si w konn kès ke sa vle di, men kounye a la e kay bòkò w t ale pou w t al tire revanj la, men tout bagay yo ba w pou boule a, fò w boule tout wi si e chemen kay la w pran. Paske bagay Bondye pa konn melanje avèk bagay tankou pou nan pati dyab ou nan pati bagay Bondye a pa ladann non. Humm sa k pi mal la ankò, an menm tan m annik fin di l sa, lè m vire tèt mwen, m chache, m vire m tounen, m te janm wè ti pitit. Ebyen sè m, ti pitit lè w vire w pa wè a, se Sentespri Bondye wi ki vin chèche w kote w te a, sa vle di nan afè bay revanj ou te ye a, bay kay dyab la, bagay sa li pa bon pou ou. Kounye a la m ta byen kontan e chemen m fè a e ou ta kontinye ansanm avèk mwen e nou pral legliz ansanm kounye a chak. Wè lè m sòti a, yo ban m bagay yo voye m al met dife. Tande, sa vle di lè w te sòti avè la yo te voye w al mete dife kibò? Nan bagay malfektè, nan bagay malfektè lè m al met dife, oh oh, hey, e pa rete m rete m wè malfektè. Manman mesye, gad on kaka, ki chawony sa? E pa yo fout soti pou yo fout boule zòn nan mesye. Gad on kaka, oh oh, se, e fout, e fout, gad on kaka. Si m pa konn sa m ye, m pa retounen non. Humm. Sèm bon m di w. Bon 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 ok. Ou wè kote m te lòt bò a? Si m pa t si tout fwa m pa t vin pran e swèl sa nan pye epi pou te fè tout pakou sa ansanm avè m al ka ougan epi al legliz ansanm avè m. Si m pa t vin la m te ka mouri wi. Tankou lè m pran istwa m te zanmi ansanm avèk 3 nèg. 3 nèg ki te bon zanmi m, men m te gen youn ladan yo ki te bon bon zanmi m. Misye pase gon lè m chita bò on lari konsa, m ap pran on ti van, misye vin kote m, misye di m konsa, li gon pastè k ap priye wi. Bon menm pastè sa ou te mennen m lakay li a, misye di konsa l ap touye pastè a. Kounye a, m di misye, m di misye mwen m pa ansanm avèk li, paske yo toujou di w pouvwa Bondye toujou pi fò. E nan menm nan menm jou a, ou kwè pandan m al chanje lakay mwen epi tou m al fè ti ti pwomnad mwen, lè m rive bò lari a m pa wè misye kouche bò lari a l mouri. Bon, Fago menm, yo pa pran nouvèl Fago ditou ditou. Bon mwen m pa m pa m pa gen kontwòl Fago menm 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 menm. Menm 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 menm. Sa w di m la? Ebyen freo, chita la. Non men ale non sista, m ap kontinye jwe ti jwèt mwen. Epi ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Yo, Katia ap di m pou m bay vag. Epi e konnen Katia pa konn plan mwen. Li pa konn sa m gentan fè. Yo, ban m di w, yon misyon m gen pou ou wi. Yon bagay m bezwen jere paske m gon moun. Men sa m vle w fè mwen an, se yon bagay pou pa kite tras menm. Se yon moun m gen, bon, anfèt se yon jennonm m gen, m renmen nèg la. M renmen l kounya men se li renmen avèk yon sè m. Kounya la m bezwen pou l ansanm avè m, li pa dakò. Kounya la tout sa mwen m bezwen pou elimine misye nèt pou mwen. M pa konn kòman w ap fè sa. W ap elimine misye? Wi, m ap elimine l men m pa konn kòman w ap jere sa. N ap jere sa demen si Dye ve, sa w panse? maten m ap mache mesye, m pa jwenn anyen menm sou wout mwen. Gadon kaka. Si m ta pran yon bagay, mesye m pa jwenn. Oh, gad yon ti ti. On plimen pou bon mwen, ti cheri. Oh, pa al pran manman. Sa w di m pou m fè? Al pran manman. Bon, mesye, bon, gad zo bra bouda. Bon, sa sa ka pran, mesye? Bon, mwen m gèlè pa twè nan je tou. Sa fè ou pa wè w se yon gran malfèktè? Eh! Sa bra bouda l sanble bra bouda bra bannann bayonèt. Eh! Pa menm ka pran anyen menm. Gèt manman w tande mesye. Oh! E pa sou ti frekan l te ye? Ebyen sa m tou pran l. M ap fè w mache preche kat kwen peyi a. Ou p ap janm ranse a moun ankò. Wè w menm, ou gen pou fè kat kwen peyi a ap mache. Epi w ap bay, w ap preche w ap bay. W ap preche w ap bay. Ou wè la, m mete w la. Kaka w ap fè la, ou pa ka fè m anyen. Kaka m ap fè? Avan jounen an la tèt ou pa ka pa vire. Kaka w ap fè. Avan jounen an tèt ou pa ka pa vire. Hein? Gade, bon menm mache ou gite kòmanse pa ka mache. Al fè wout ou tande mesye. Ebyen pou mache preche menm wi. Kout bawon papa, gade pou l mache preche tout kat kwen peyi a. Epi pou l ap bay, l ap mache preche, chak kout prèch li bay se pou l bay bagay la. Mwen m p ap pran, men w ap bay moun ki vle pran. An m nan rans. Kaka pa li fè la mesye. M renmen nan Nice sa. cook? Wi. Ki bon, e pa la. Ou wè, bon m di w demwazèl. Tanpri nou, kanpe w la. Ou wè Cindy? Cindy fiyanse avè m deja. Ki bò? Kilè? E se Cindy k ap mari m, sa Kilè? bèl m ap Sa yon sèn te ye, tande. Si w konnen yon bagay, si w pa vle m gen pwoblèm. Kilè tenten an fin fè aksyon pou li demwazèl la pa vin fè frape. Manzè tounen yon giyon m pa konn sa m vle fè avè l ankò. M pa konn sa pou m fè a manzè ankò. Kèt Bondye papa, poukisa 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 fanm sa ap pèsekite m konsa menm? Bòs la, sa k gen la? Anfòm wi bòs. Wi men, ou e pa fòt mwen non, ou wè m ba w yon ti reta, e pa fòt mwen. Mwen ba w yon ti reta tou piti la wi. Wi men, sa w ap fè, nou prale? Bon, nou prale. Ey, ban m di w anvan sa. Pou mizè nèg sa fè m pase, m t ap renmen e mwen k tire misye a men pa m bay. Mwen koule m p ap kite chè menm! Manje la, bon m ap tou gen, m t ap tou manje l anndan. Bezwen tire l pa gen pwoblèm, m ka ba w tire l. Non men, pa gen pwoblèm men m pa konn tire. M ap montre w tire. Non men, se sa k pi bon pou mwen, m pa ka pran lontan monchè. Veye. Ou wè la, w ap brake l. W ap brake zam nan, lè w fin brake zam nan, ou tou parèt lakay misye, ou antre lakay misye, w ap tou bese gachèt la, w tire misye. Ok, konsa? Eseye. Konsa? Antouka, misye, aprè mwen se mwen ki tiye misye, fot konminezon men. E pa fòt mwen monchè, bon m poko konn bagay la se montre w ap montre m, m pa konn si e konsa l t ap pati. E mwen ki tire m la papa. E pa fòt mwen monchè. Si m pa t sote la menm. E pa fòt mwen monchè men. Bon mwen. Se bèl la pyeje la, ann ale, ann ale, nou pral nan dèyè misye. Wouyy Meni Wouyy Meni Wouyy Meni Wouyy Meni Wouyy Meni Wouyy Meni. Nèg la manje bagay la men nèg la nèk ale pran kòb li pa janm fè anyen ladann. Lè koup di mond rive mwen m pa ka gade fim mwen menm. Kaka. Men ni. Wouyy! Men ni. Wouyy! Men ni. Wouyy! Men ni. Wouyy! Hey! Men ni kisa? Vin ba lò, vin ba lò, vin pran. Men ni. Wouyy! Men ni. Mesye woo! Men ti pitit lan rete l dous, se ke l pa gen bri li anndan li rete men ni, men ni, men ni, men ni. Fò l jwenn lè l sou kabann li pa janm fè l konsa non. Jesus! Fèk lè jwenn l li manje l rete men ni gad ti zo mouda l. Ti zo mouda l tap kenbe m tap. Oh my God! Tap. Mesye woo! M pa menm konn avè l mwen douch. Faby? Oh. Alo? E misye? E misye? Yeah. Faby? Jezi se dlo k bay lavi a. Depi lè m bwè dlo.